Wè, l ap dirèk e klè pou nou, paske nou gen lòt bagay a fè, l ap pou edifikasyon chacun de nous. M ta renmen w tande temwayaj pou wè la sagesse, pou wè l'amour de Dieu nan temwayaj yo. Frè Gab. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ann nou di gloire à Jésus. Mwen salye paran m yo ki la e papa m nèg chèlbè ki devan an. Plen nèg chèlbè men gen youn ki chèlbè, chèlbè, chèlbè. M salye manmi m tou e mwen renmen nou. E jodi a la mwen kanpe la premyèman pou m vini pou m vin di kisa Jezi fè pou mwen. Paske gen anpil nan nou ki vin la nou pa rann kont de lanmou Bondye pou ou. Ou vin la ou just chita. Maten an la ou pat sipoze kite zòrye w. Maten an la plan djab tonbe. Ou chita la wap tande Bondye. Paske nou pa ka tande vwa Bondye paske lè l tap pale konsa, montay la te pran dife, l oblije pase pa kanal li pastè Amel Lafleur. Djab renouvle kontra chak fen dane, konpasyon Bondye renouvle chak maten. Mwen menm mwen kanpe la spesyal pou m vin pale. Se pa a ma gloire ni à ma belle personne, qui suis-je déjà suis-je quelqu'un? Mwen vin pale depi se pou glwa Jezi. Si viv glwa Jezi Kris se yon wont, pito m gen wont pou tout rès vi m. Mwen vle pale devan manman m, mwen vle pale devan papa m, mwen vle pale devan tout sosyete a. M konnen videyo sa pral kouri, men l ap kouri, non Jezi ap glorifye. Mwen menm premyèman, 2 moun sa yo mwen onore yo. Yo fè tout mwayen posib. Mwen gen yon nonm ki aprann mwen kouraj, papa m. Mwen gen yon fanm ki aprann mwen sa k rele lanmou, manman m. Depi lè m timoun, y ap goumen. Pwoblèm sante, yo lopital, y ap goumen. Papa m aprann mwen lanmou. Dèfwa m ap gade l, m ap gade m wè. Dèfwa l pi pito rete yon pantalon pou m ka voye m nan inivèsite. E sa fè depi w legliz ou pa gen lanmou manke yon bagay. M kòmanse leve, m lekòl yo goumen ansanm avèk mwen. Yo te gen yon oryantasyon. Papa m se yon moun ki te vrèman strik, li pa dakò m fè nenpòt bagay paske l te vle m devni yon moun. Men lè w ap leve, ou ka devye. Gen moun ki pi bon pase m ki anba tè, men si m ka kanpe la s on gras. Si w ka chita la s on gras. E sa fè je ne fais de ma vie aucun cas. Maten ou gen dwa vin la ou di kèt, mwen m kanpe la, mwen m vini ban m al legliz. Bondye bezwen plis nan men w toujou. Bondye bezwen pouse legliz. Pou Bondye ka konte sou ou. Pou m brèf nan sa m ap di yo. Papa m fè tout mwayen posib pou m te sòti yon moun ki te rete gon on tèt wot nan sosyete a. Li peye lekòl, li mete m nan gwo lekòl, li mete m nan gwo inivèsite, e malgre dèfwa fèb mwayen pou l goumen l goumen a lavi. Epi m kòmanse devye. Yo rapòte m papa m, yo rapòte a papa m yon lè ke yo kenbe m nan fimen sigarèt, papa m kriye. Lè sa m plede. Men se te verite. Manman m renmen m, li tèlman renmen m li avegle paske l'amour aveugle. Manman m di e pa vre, paske l pa t vle kwè. Dèfwa papa m ap kale m, manman m di non, non, ou pa ka bat li konsa, ou konnen, ou konnen tout bagay ou pa kapab. Epi papa m di non, men lè e kounye a m reyalize tout kout baton sa yo e lanmou k konn fè yo. Paske lanmou jalou. Epi m rive m kòmanse devye. M kòmanse nan bwè, papa m konn ap rele dèyè m, l ap di ou bwè twòp, ou bwè twòp. Paske m sòti nan yon fanmi ke w vle l ou pa ki te relye avèk vodou. Kote m te konn al nan dans, m te konn fè prèske tout bagay. E sa fè m rayi dyab. E sa fè m pa ka konprann kòman yon moun fè sèvi dyab. Lè w ap sèvi l se dlo w lage atè. Si l pa menm gen tab pou tèt pa l, kisa l, ki kote l pral sèvi w? M t ale, m te nan katolik, m kominye, m fè prèske tout bagay. M bat pou m swiv. M bat pou m swiv, m bat pou m siviv. Nan men timoun ki lekòl, m te konn jwenn anpil bagay, anpil tray, m te pran kouraj. M gon linèt nan zye m, tout moun di poukisa l la, men m panse trè byento Senyè ap pèmèt mwen retire l, n a va wè. E n a va konprann. Men si ou menm ou pa gen linèt, fò w ta leve men w anlè pou w ta bay Bondye glwa. Souvan nou konn gade yon moun, nou jije l, nou kraze l, nou bwaye l, nou pa konn kisa l ap pran. E men menm linèt sa l la pou glwa Bondye. Paske gon lè, lè l sòti, w ap di reyèlman, èske se Bondye ki te konn ap, èske se misye osinon Bondye? W ap wè, men menm ak fòs mwen m pa t kapab. M te rive nan fè vodri, nan fè tout sa k te rete sal yo. M al Kanado, m fini, m pran tout papye m. M kòmanse ap avanse, m kòmanse vin viv mal, kòmanse ap bwè, kòmanse ap fimen. E lè m rantre lakay mwen, dèfwa m konn ap gade paran m yo, m pa wè a kisa. M ap fè sa m pa ka fè, m ap fè sa m pa t dwe fè, e m pa anvi fè yo, e rete m rete m wè m ap fè yo. Temwanyaj sa pral boulvèse lemond, men m oblije kanpe pou m di l. Mwen kanpe pou m di l la tèt altiè paske m kwè e m fyè de Jezikri. Mwen kanpe pou m konfese, pou m di Jezi m renmen w. Paske se sèl kòman m ka di l ke m renmen l. Si se pou laglwa, si se pou sa glwa, e ke glwa l manifeste nan tout sa l ap fè, nan tout sa m ap fè, nan respire m se pou glwa l manifeste. Si se yon wont, si se yon kout baton, si se yon beki pou m pote, se pou m pote l pou glwa l. Paske kan pou m ta viv, pou m pa bay Bondye glwa nan fason ke m kapab, m pito pa egziste ankò. Car lui qui a été Dieu, qui il s'est fait homme, il s'est dépouillé de lui-même, il s'est devenu semblable à des hommes pareils comme moi. Moun ki pou pipi, moun lè yo bezwen yo pou al fè bezwen, fò yo bese yon kote. Li te dakò pran tout sa ki se imilyasyon, li te gen tout sa k te rete zanj ki t ap sèvi l, men l pa t wè sa, li te wè mwen menm ki t ap soufri a. Li te wè pastè Amel ki te la, ki te nan raje yo. Li te wè tout moun ki la k chita la. Menm si w poko la, li wè w. Paske menm lè on moun ansent, se pa lè ti bebe a fèt w achte bèse, w achte bèso, w achte bibon pou li. Men se depi l nan vant ou gentan kite bèso l la. Menm jan pandan w nan mond lan la, bèso w gentan prepare, bibon w gentan prepare. E le jou ke w anfante, ou espirityèlman ou fèt, ou né de nouveau, w ava antre ladan yo. M pa renmen menm kòman m ap kenbe mikwo a paske m pa wè kòman m pral lage bagay sa. Men se yon glwa li ye, m oblije di l. Et ça fait, je ne fais guère de ma personne. Et si je suis hors de sens, c'est pour Dieu. Si je suis de bon sens, c'est pour vous. M kòmanse rive yon kote e m ap di nou sa, manmi, papi, kòb nou an te gaspiye deja. Sèkèy la te sipoze achte deja. Yo ta pral pale de mwen, m te gen yon pitit gason o pase. Nou ta pral pale de mwen nan yon lòt dimansyon, si se pa t Jezikri. E sa fè, m ka kanpe pou m di nou sa. Li te ka parèt a ma wont, men m ap kanpe pou m di nou sa klèman. M gen rezon m pou m renmen Jezi. M gen rezon m pou m envite nou, pou m di Jezi renmen nou. Paske se nou ki te pote m. Nan bwè, nan bwè, nan tenten, nan fè tout bagay, kite inivèsite al kote, men rete m rete m wè m ap fè tout sa k te rete santi yo. Men dèfwa m di Senyè sa k ap pase m, gon lè m rele manman m, m di manman m pa ka konprann mwen, tout sa m fè m pa ka konprann mwen. Epi, on jou ki se 11 novanm 2011, mwen ale, mwen di bon, jodi a, m ap toujou fè nouvèl eksperyans paske m gon sèl vi pou m viv. M dirije m kote m pa t dwe dirije m. M di l nan yon mizik mwen nan 11 novanm 2011, tout moun pa konn vrè rezon k fè m konvèti. Nan 11 novanm 2011, mwen ale nan kafe, mwen ale nan pwostitisyon, mwen ale antre nan relasyon seksyèl avèk yon dam ke m pa konnen. Tout lè sa yo, papa m panse m bò lakay. Tout lè sa yo, manman m panse m la, m ap byen pase, m la, m ap enjoy. Li panse ke m nan zòn nan, men poutan, mwen kote m pa t sipoze menm met pye m. Nan rantre nan relasyon seksyèl avèk dam nan, mwen genyen prezèvatif lan ki vin chire. Epi m rantre lakay mwen, epi m fè comme si de rien n'était, je vis ma vie. Paske chak ti jèn toujou gen ti sekrè yo, bagay paran p ap janm konnen. E sa fè m toujou ap pale a jèn yo pou m di pa lage tèt nou, mwen menm si m ka la se yon gras. Epi m kòmanse rete, m di men sa k ap pase m, m vin kòmanse santi m fèb chak tanzantan. M kòmanse santi m ap pede touse, m wè m ap pede malad, m di yow sa k ap pase m pa t konn konsa. M kòmanse gen glann k ap leve bò kwis mwen. Pye m kòmanse ap fè m mal. Paske chak ane, si paran m yo ap sonje, chak ane, prèske chak ane, m gen yon bagay ki toujou ap rive m. Gon lè m entène lopital san m pa gen anyen. E rete m rete m wè m lopital. Chak tanzantan, menm lekòl m pa t dwe fini. Gon ekip fòs k ap goumen ansanm avèk mwen, paske yo pa t vle m te yon moun. Men pami tout fòs, gon sèl fòs ki rele Jezikri. Sa main puissante, puissant guerrier fort dans les combats. Jéhovah est son nom. E sa fè nan nivo pwofondè w ta rive a. M pa konnen ou menm k ap gad temwanyaj sa si w lopital. M pa konnen si w nan prizon. Men m vin di gen espwa pou ou. J'ai trouvé la vie. Epi, m kòmanse, bagay yo kòmanse rèd pou mwen. Bagay blanch kòmanse ap leve anndan bouch mwen. M fè foto. Gon ekip gwo bout bouton k ap sòti sou mwen, m di sa k ap pase m konsa? Tèt mwen ap fè bouton, bò si bò m ap sonje, l ap sonje bò kote, bò tèt mwen te gen yon twou ki te fèt, cheve m k ap tonbe. M di a genlè estrès, men m konn sa m genyen. Depi 2014 m te dwe mouri. Men ak desè a poko ka fèt. A chak fwa, Senyè a toujou ap montre m manman m ki kouche devan sèkèy mwen. E sa fè, m toujou di, Senyè, m pa vle fè w wont. M pa konn kote w ap voye m. Men piske m ap viv, m vle toujou swiv ou. Paske m te dwe mouri deja. M rive, sistèm mwen tèlman fèb dèfwa, m pa ka konprann, m kouche, m bwè fètòn, m pa ka konprann. E lè m al gade sentòm yo, 11 novanm 2011, mwen te enfekte avèk sida. Men a ki figi m ta pral di manmi, ou konnen, mwen te enfekte. A ki figi m pral di papa, men kòb ou yo, men sa m pote remèt ou la. Pou m ta fè yon bagay ki pozitif nan vi m, se yon tès pou l ta ye. M di a ki figi m pral parèt devan papa m pou m di pè, m echwe nan lavi. Men gon lè, gon moman, pandan m kouche lakay mwen, m wè gen de pla men ki sòti nan syèl la. Epi gon vwa ki di m, depi w vin jwenn mwen, m ap chanje vi w, m ap leve w, m ap geri w, m ap fè tout moun konnen w. M di m poko prè, m poko prè pou bagay sa. M kòmanse ap avanse, m ap vin pi mal. M ap vin pi mal de jou an jou. Dèfwa lè manman m la, m fè kòmsi m pa gen anyen. M ap mache dwat, men je m mal. Dèfwa papa m la, m montre l m ap souri, men je m mal. A ki figi m pral wè moun sa yo, menm si m ta ba m konnen m ta pral nan lanfè, men a ki figi m pral wè sèl pitit gason yo a kouche nan yon sèkèy? Mwen rete, m kòmanse ap avanse toujou. Epi mwen fè yon lòt sonj. M wè gon chyen k vin parèt sou mwen. Chyen an di, yo di w konvèti, yo di w repanti, w pa vle. M di m poko prè, malgre m ap fini, m ap depafini, m di m poko prè, m ap reziste. Epi, m fè yon twazyèm, gon lè m rete telefòn mwen, gon mesaj ki parèt ladan l ki ekri avant qu'il ne soit trop tard. Lè m antre ladan l, m pa wè nimewo a, lè m sòti ladan l, m pa wè mesaj la. M di, Senyè, m poko prè. M poko prè pou m angaje. Senyè a fè tout tantativ pou l pran m. E sa fè jounen jodi a, menm si yon moun pale, m pa okipe yo. Paske m konnen celui qui m'a appelé, il est fidèle et c'est lui qui le fera. M kòmanse ale, m kòmanse ap depafini. M fè yon twazyèm sonj. M wè gon dam ki parèt sou mwen, m wè m kouche nan yon sèkèy. Epi m wè m leve nan sèkèy la, dam nan di, w wè sa k pral rive w si w pa aksepte Jezi. manipile. Depi le 10 mars 2015, mwen leve, manman m ap mete souk nan bouch mwen, li pa menm konnen sa m genyen. Men mwen, m konnen sa m genyen. M di ki bò m ta al kite yon lèt nan kay la pou yo ta jwenn li lè m fin mouri. Paske m konn Ayisyen, depi w mouri, yo te ka di se manje yo manje m e fetich. Epi, 10 mas 2015, an aswè m fè sonj, m wè gon yon espri k vin di m se papa m k ap fè m mal. Papa m, m di manman men sa m wè. M wè se papa m ki ban m yon chemiz, epi gon moun ki di, wè papa e chemiz papa w k ba ou an e k ap fè w sa. M di non, papa m twò renmen m pou l ta fè m sa. Kidonk vye dyab vin akize menm pwòp paran m pou m ta detounen atansyon m de sa m genyen an pou m te ka al rayi papa m. Men papa m renmen w jiska lafen. E m gen pou m antere w, antere w, antere w, antere w an ewo, an gèrye, an vayan sòlda. Paske m kwè ke sali an frape pòt ou. Epi le 10 mas m ale m chita anndan legliz la. M chita anndan legliz la. Lè m chita, epi m ap tranble, pye m ap tranble, m pa menm ka kanpe. Epi, gon vwa ki vin di m, jodi a e jou pou w vini an. M di m poko prè. M ap mouri, m di m poko prè. E sa fè dèfwa ou wè ou ka vin la, Satan pa vle w konvèti paske depi w konvèti ou pral yon bonm pou li. Ou ka vin la ou nan asanble a, w ap fè rebèl, yo rele w plizyè fwa, w fin fè tchèk la. Ou di ou poko prè, men imedyatman ke w konvèti, se paske w pral tounen yon koulin kont dyab. Li pa vle w vini. Paske mwayen ke w ka pran yon machin, depi l pèdi fren, se tou antre l nan mi, pa kite l pran vitès. Paske depi w konvèti la, w lage pye w, Satan mele anba w. Paske fòk pastè Amel gen larelèv. Epi le 10 mwa, m ap mouri, m di, Senyè, m pa kapab ankò. Et j'ai accepté Jésus dans ma vie. Mwen twete, mwen ap avanse tou tranblan. M di, ok, Jezi, m ba w vi m, reyèlman m ba w vi m, m te konvèti a tout kè m, a tout mwen menm. Epi, a lenstan menm ke m vin di, Senyè, wi, m kwè w te mouri nan plas mwen. Mwen kwè w te resisite. Gon bagay ki desann anndan m, ta osi kanamaya lamanka. Tankou yon dife, men l pa boule m. M santi pye m ki t ap tranble a retounen fèm. M pa konnen si sa k ap pase m la. M santi m gon jwa. M te gon pè. Ti pè lan ale. M retounen lakay mwen, m di manman m bon, m anfòm. Manman m di al kouche. M di manman m di w m bon. De jou an jou, m ap priye, m ap avanse. Tout bagay m te konn ap santi yo kòmanse disparèt. E sa fè ou menm, menm si w ta gen nivo, dènye nivo kansè, m ap di w, Jezi kapab. Kote w ye nan prizon an, menm si w ta rive ou w ta fè krim, Jezi kapab. M pa konnen kòman w ye, w anprizone pandan w chita la w ap boulvèse. Jezi kapab. M p ap di w eseye Jezi, l pa yon machin, men vin pran l w ap wè. Paske depi w pran bòz la, l moute nan tèt ou, l fè w ay. W ap ri, w ap manje, kò w kontan. Lè w bwè kleren an, li fè w sou. Ou gen koulè, ou santi w ta bay blag. Men lè w pran Jezi, l ba w Sentespri l, ou gen lapè, ou gen lajwa. Epi, m gen pwosesis. M ap di sa klèman. Lè m te nan lemonn, m te ka enfekte plizyè moun. Men m te gen krent pou Bondye. Epi dènyèman, jodi a, menm si m ap kriye pou Jezi, men dan m deyò paske m gen l deja. Men kè nou pa bezwen sote. Epi pastè, m di pas, men tèl bagay fèt tèl jan, je lui ai expliqué. E sa fè dèfwa m rete m sezi devan nivo spirityalite pastè genyen. Papi Amel gon nivo de spirityalite mwen menm m se youn nan nèg m wè ki enprevizib. Ou pa konn ki kote l prale, ou pa konn tankou van, ou pa konn kote l prale. Dèfwa ou panse l pral fache, l grenda avè w. Dèfwa ou panse l pral rele nan tèt ou, l pase men nan tèt ou. M di pas m vle pale avèk mond lan pou m di yo sa. Epi, m ale. Moun pral di, bon, kòman ou pral fè konnen w te bagay? E mwen ki te konn vi m. Kòman w konnen w te enfekte? Ou te fè tès deja? Dèfwa ou pral di kèt, oh, Ou te dwe al fè tèl. Men Bondye te gen fason li te vle fè l. Gen moun menm si yo leve, y ap di yo pa t mouri vre, zafè w si w fè enkredilite. Men mwen, m santi m te byen. M al fè tès la, e tankou yon timoun k al pran egzamen leta. M ale avèk fiyanse m. Gade m gen fiyanse kounye a tou. So, epi, m ale, m ba yo pike m. Lè m pran papye a, m wè yon dènye lèt ki fini pa F. M ap li l devan dèyè. Lè m debare devan, m wè l gon N ladan l. J'étais négatif. J'étais négatif. M pa konn ki jou Senyè a geri m, m pa konn ki lè. E sa fè lè w ap adore, adore Bondye, ou pa konnen pandan w ap adore a sa k ap pase anndan w. M pa konn nan ki predikasyon. E sa fè m fou pou Jezi. Si yo ta bay manman m mikwo a pou yo di l pale de mwen, li pa ka repwoche m anyen nan kay la ki mal. Paske Kris pran m, li donte m dèske lontan lè l pa la, m fè tout sa k pa bon yo anndan. Epi Satan, kounye la, sa l fè, papa m depeyize nèt, papa m vin al fè yon lòt kote li al mache, li fè papa m yon jan ekate m yon kote. Non pa o nivo de kè, men o nivo de fizik. Kounye a m lage, m ap fè tout bagay. Lè l te la, gen de bagay, pran krent pa li, m pa t ka fè yo. E jounen jodi a menm la, m kanpe, m di, wi, j'ai été guéri du sida. Wi, menm la. E m fyè de Jezikri. E m temwanye l pou m di sa. Bondye beni. Bondye beni.